Bonjou, bonswa, tou depan de lè kote ke w ap gade nou, nou kontan ke w la ansanm avèk nou maten an. Sa fè lontan depi ke nou pa prezante pwogram sa, men le Seyè fè nou gras maten an, nou kapab la ansanm avèk ou pou nou pataje kèlke mo à la gloire de Dieu. Nou genyen yon priyè chak weekend, tous les week-ends, cri de victoire. Pou moun ki toujou konekte ansanm avèk nou, ki konnen sa ke n ap di la, se 7 è 45 pou rive 9 è 30. Ou menm ki poko branche ansanm avèk nou, nou envite w kounye a la, ou konprann, nan 321 306 65 47. Ou kapab rele nan 321 306 65 47 pou kapab branche avèk nou tou lè wikend, vandredi, samdi, dimanch, apati de 7 è 45 pou rive 9 è 30 dan la sware. Amen, alelouya. E nou kwè ke le Seyè ap fè yon depo nan lavi w, à la gloire de Dieu. Nou vle pataje 3 leson de vi ansanm avèk ou, 3 leson de vi ke Joseph li menm li anseye nou. M konnen ke ou konnen listwa de Joseph, men gen 3 leson de vi ki trè enpòtant ke ou dwe konnen maten e k ap itil ou pandan tout rès lavi w, à la gloire de Dieu. Kite m priye ansanm avèk ou pou nou kapab kòmanse maten an. Seigneur, tu as été pour nous un refuge de génération en génération. Avant que les montagnes fussent nées et que tu eusses créé le monde et la terre, d'éternité en éternité, tu es Dieu. Merci Seigneur pour ta grâce, merci Seigneur pour ton grand amour. Merci Seigneur pour tes bontés, merci Seigneur pou tout sa w ye, pou tout sa w fè nan lavi nou. Nou ba w glwa, lonè, louwanj, egzaltasyon ke ou menm sèl ou merite, Papa. Maten an, Seyè, nou mande w ke w kapab fè nou gras, asiste nou, Seyè, Gran Dye Toupisan, bon apa ke Sentespri w kapab eklere nou atravè pawòl ou, Seyè. Nou leve chak zanmi oditè e oditris, Seyè, kèlkeswa kote ke yo ap gade nou, nou mande w, Seyè, ou va fè pwovizyon pou yo maten an. Se konsa nou priye w dans le nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, nou kontan ankò yon fwa pou nou kapab prezante ou priyè e meditasyon matinal, 3 leson de vi ke Joseph li menm li anseye nou. Listwa de Joseph se yonn nan istwa ki vrèman popilè nan Bib la. Anpil moun konnen istwa sa deja. Joseph se onzyèm pitit Jakòb. Jakòb te gen 12 pitit. Se onzyèm pitit ke Jakòb li menm li te genyen. Ebyen, nou wè Joseph, mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, ebyen, le Seigneur ta pral itilize li, li te nan plan Bondye, se te pou yon bagay byen espesyal ke Bondye li menm, li ta pral itilize Joseph. Joseph, se te pitit Jakòb te pi renmen. Papa l te renmen l anpil, e se sa k fè li te fè yon bèl varèz, sètadi yon bèl ti rad ki plen koulè, ou konprann, ki gen bèl koulè ladan, e l pa t fè pou frè l yo, ebyen, e sa ta pral pote jalouzi. Sa ta pral pote jalouzi. E paran, fè atansyon ansanm avèk sa. Konprann, pou pa sisite jalouzi au sein de la famille. Ebyen, Jakòb te fè bèl varèz sa pou Jozèf, ebyen, frè l yo te jalou l. Mes chers amis, nou wè nan Jenèz chapitre 7 vèsè 5 a 11, ebyen, e Jozèf ta pral rakonte yon premye sonj a frè l yo, nou konprann, e answit yon dezyèm sonj, e sa ta pral fè frè l yo pi rayi l toujou. Men kite m di w, kèlkeswa jan moun te ka rayi w, kèlkeswa anbiskad, kèlkeswa barikad, kèlkeswa fòterès, kèlkeswa wòch ènmi an ta plase devan w oubyen nan wout ou, ebyen, Bondye, sa l gen pou l fè a, l ap fè l kanmenm nan lavi w. La première leçon de vie que Joseph nous enseigne, c'est que Bondye pa janm abandone pwomès li. Depi Bondye te fè w yon pwomès, menm si tan ap pase, men si w gade laj ap avanse sou ou, sa Bondye di l ap fè a, l ap fè l kanmenm. Menm si ènmi an sote ponpe, menm si ènmi an fache l boude, Bondye ap reyalize l kanmenm nan lavi w. Men m vle fè w konnen yon bagay, lè Bondye fè w yon pwomès, ebyen, fò w fè anpil atansyon ansanm avèk sa. Fò w se pa yon moun ki renmen pale. Depi w renmen pale, ebyen ou pral soufri. Menm si pwomès la ap rive fèt, wi, l ap rive akonpli, w ap soufri kanmenm. Pandan m ap pale de pwomès, m ap pale de pwomès patikilyè ke Letènèl kapab fè nou. Men, la plus grande promesse que notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ li menm li fè nou, se nan Jan chapitre 14. Li te di disip yo, mwen prale, mwen pral prepare yon plas pou nou. Lakay Papa m genyen plizyè plas. E kote m a ye, se la nou va ye tou. Alelouya. Èske ou si ke plas ou a prepare deja? Si l poko prepare, ou gon bagay ke w dwe fè, se pou w remèt Kris lavi w kounye a la. Ann retounen kounye a la nan listwa de Joseph nan Jenèz chapitre 37. Kite m li li pou ou de preferans an kreyòl pou w kapab wè sa m t ap di w la. Ann li li nan vèsè 5 rive vèsè 11 an. Nan vèsè 5 la, Yon jou, Jozèf fè yon rèv, li rakonte l bay frè li yo, sa te fè yo rayi l pi plis toujou. Sètadi ke yo te deja rayi l. Yo te rayi l pou bèl ti rad la, varèz la. Vèsè 6 la, li di yo, Mesye, tande yon rèv mwen fè. Mwen wè nou tout nou te nan jaden. Chak moun t ap mare yon pakèt zèb. Pakèt mwen an rete konsa, li kanpe tou dwat pou kont li. Epi tout pakèt pa nou yo fè wonn li. Yo vin bese tèt devan pa m lan, tankou yon moun y ap salye. Hum. Mes chers amis, nou wè premye sonj sa a, sa vle di se te yon sonj ki te sisite jalouzi. Yo te vin rayi Jozèf pi plis toujou. E sa pa t rete la, Jozèf pral fè yon lòt rèv ankò, mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur. Ann gade lòt rèv Jozèf fè a. Anhan. Nan vèsè 9 la, apre sa, Jozèf fè yon lòt rèv ankò. Li rakonte l bay frè l yo, li di yo, Mwen fè yon lòt rèv. Mwen wè solèy la, lalin lan, ansanm ak 11 zetwal ki t ap bese tèt devan mwen. Epi vèsè 10 la, li rakonte rèv la bay papa l ansanm ak frè l yo, men papa a t ap rale zòrèy li, li t ap di l, Ki kalite rèv w ap fè konsa? Koulye a, se pou mwen menm manman w ansanm ak 11 frè w yo, pou nou vin bese tèt devan w? Vèsè 11, Frè Jozèf yo t ap fè jalouzi, men papa l t ap kalkile tout bagay sa yo nan tèt li. Gade, frè Jozèf yo t ap fè jalouzi. Lè w konnen w nan plan Bondye, depi w ap mache rakonte, ebyen, pral gen jalouzi, tande. Pral gen jalouzi. Lè Bondye fè w pwomès, ou pa bezwen ap mache rakonte. Depi w konnen w nan plan Bondye, w nan pwomès Bondye, ou bezwen rete dan lapriyè. Ou bezwen rete dan la konsekrasyon. Ou konprann? Dan la konsekrasyon. Jiskaske pwomès la rive akonpli. E Jozèf ta pral konn anpil pwoblèm. Menm si yo te monte anbiskad, menm si yo te fè konplo pou yo touye Jozèf, yo vann Jozèf, ou konprann? Epi Jozèf rive kay Potifa, madan Potifa akize l ankò, li tonbe nan prizon. Menm si wout Jozèf la se te yon wout ki te vrèman difisil, sèl sa m konnen, Sòm 34 vèsè 7 di konsa, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Depi w rete dans la promesse de Dieu, mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, ebyen Bondye ap toujou pwoteje w, l ap gade w jiskaske ebyen pwomès la rive akonpli. Jozèf te ankò bebe espirityèl paske li te rakonte frè l yo, ou konprann, rèv ke l te fè yo, ou konprann. Anpil nan nou, nou viktim, ou konprann, paske nou pa t genyen matirite espirityèl, nou pa t tèlman pèse pa la parole de Dieu. Gen bagay ke nou pa t konnen. Se vre Bondye rive reyalize sa l te pwomèt nou an, men nou soufri anpil, nou soufri anpil, ou konprann? Ebyen, mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, ou dwe fè anpil atansyon. E m di w yon bagay, ou wè ènmi an, e se lè w pale li konnen sa ke w te gen nan kè w wi. Lè Bondye fè yon pwomès, se lè ke w rakonte l bay lòt moun, epi gen de demon, de move zespri dans l'air, epi ki tande sa w di a, ki konnen ke Bondye te fè yon pwomès. Bondye omnisyan. Mwen renmen jan David dekri l'omniscience de Dieu nan Sòm 139. Li di avan ke mwen te yon mas enfòm, ou te gentan konnen. Se ou menm ki ranje m byen ranje depi anndan vant manman m. A vle di ke mes chers amis, Bondye au contrôle de tout. Bondye sonde ren, li sonde kè. A di se sèl Bondye ki konnen sa k ap pase à l'intérieur de l'homme. Bondye konnen sa k te pase deja, sa k ap pase, sa k pral pase. Bondye konnen sa k ap pase menm nan mond satanik la. Bondye au contrôle de tout. Absoliman tout. A di Bondye konnen tout bagay. Dieu connaît toutes les sciences. Isaac Newton fè yon deklarasyon. Misye te fè yon deklarasyon pou l di lè m rale teleskòp mwen, mwen kapab wè zetwal ki pi piti a. Li di men lè m pran de jenou m mwen mete l atè, gon fòs, yon pwisans menm kote a ki travèse, ki rive jis anwo kote Papa Bondye ye nan syèl la. A di ke mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, e Bondye li menm, li au contrôle de tout bagay. Bondye konnen tout bagay. Nou bezwen fè Bondye konfyans. Bondye konfyans. Lè nou konnen nou nan pwomès Bondye, nou nan plan Bondye, rete an silans, pa plede ap pale, rakonte tout moun. Ou konprann? Fè Bondye konfyans, rete nan konsekrasyon, priye jiskaske sa Bondye di w l ap fè a, epi l ap fè l. Ou konnen Bondye p ap fè l ni avan lè, ni aprè lè. Bondye ap fè l nan tan ke li menm li genyen pou l fè l la. O tan make, o tan fikse, sa Bondye di l ap fè a, l ap fè l kanmenm. Li pa ka pa fè l. Li pa ka pa fè l. Ou konprann? E Sòm 27, Sòm 27, vèsè premye e 2, li di konsa, L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie, de qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, depi se Bondye ki fè w pwomès la, menm si gen difikilte, menm si, mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, ènmi an mete barikad, li mete fòterès, li ta soti pou l bloke w, Bondye ap reyalize l kanmenm o non de Jezi de Nazarèt. L ap fè l, l ap fè l kanmenm. Li pa ka pa fè l depi se Bondye. Bondye pa yon nonm pou l manti, ni pitit yon nonm pou l repanti. Èske sa l di a bouch li, li p ap rive akonpli l? Ebyen, se pou w fè Bondye konfyans, konnen ke sa ke l fè w la, ebyen, lè w konnen w nan plan Bondye, fè kè w kontan. Menm si w ap travèse dè zeprèv, konnen se pou yon ti tan ke w ye, men plan Bondye pi bon pou ou. Depi lontan, plan Bondye pi bon pou nou, ou konprann, li pi bon pou nou. Konprann, nou gen konn istwa le peuple Israël, tout sa. Ebyen, Joseph, mes chers amis, te ankò yon bebe espirityèl, li potko gen matirite, ou konprann, paske li t ap rakonte frè l yo rèv ke l te fè a, ou konprann, e sa te pote jalouzi. Fè anpil atansyon ansanm avèk sa. E dezyèm leson ke Joseph li menm li anseye nou, leson de vi, leson pou lavi nou, chemen Bondye pran ansanm avèk nou. Ah. E nan Pwovèb chapitre 3, vèsè 5, li di konsa, Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Gade, il aplanira tes sentiers. Gen 3 fason ke Bondye li menm, li kapab retire yon obstak nan lavi w. Premye obstak la, premye fason an plito, se ke Bondye li menm, li ba w gras pou eprèv sa. Bondye ba w gras. Se vre w kapab gen yon obstak sou wout ou, yon obstak sou santye w, Bondye ba w gras pou travèse l. Sa se premyè fason. Bondye ba w gras pou travèse l. E dezyèm fason an, Bondye retire l pou ou e pou wè w pase tankou si pa t gen anyen nan wout la. Sa se Bondye ki fè l pou ou konsa. E anpil fwa ou pa konn wè gen moun ki kanpe yon kote oubyen ki te dèyè w, epi yon machin manke frape w, epi ou manke fè aksidan epi ou menm ou pase san w pa menm wè sa non. Ou pa menm wè sa epi ou pase. Epi se lè moun nan ap rele w oubyen lè moun nan wè w, epi l ap di konsa, ou pa wè kòman ou manke fè yon aksidan? W ap di non m pa t wè sa non. Bondye k retire obstak sa pou ou. Ke Bondye fè sa pou ou aswè a, maten an plito, dans le nom de Jésus de Nazareth. Epi gade, mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, e twazyèm fason ke Bondye li menm li kapab retire yon obstak nan lavi w, Bondye li menm li kapab pase ansanm avèk ou. Bondye kenbe w, epi li travèse, li fonse, li kraze miray sa, li retire wòch sa, li woule wòch sa, ou konprann? Li retire baryè sa, epi l pase avèk ou. Anpil fwa nan nou, nou ta renmen se konsa Bondye fè l pou nou. Ou konprann? Mais Dieu est souverain. Mes chers amis, wout ke Bondye pran ansanm avèk nou an, e pafwa wout la gen raje, l gen pikan. Ou konprann? Si se pa Bondye ki kondwi w nan wout la, w ap pèdi. E nan Jan 14, Jezikri ta pral di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Kite Bondye kondwi w nan wout la. Gade wout Jozèf. Pa janm di konsa wout Jozèf te pase a, se pou w pase l tou. Wout Jozèf la, se te yon wout ki te vrèman difisil. Gade wout Jozèf la. Yo konplote, yo lage Jozèf nan pi. Nou toujou di konplo pi rèd pase wanga. E pa konsa? Nou konprann? Sa vle di ke yo pran Jozèf, yo konplote, yo lage Jozèf nan pi. Annapre, yo retire l, yo vann li bay moun Madyan yo. Moun Madyan yo menm vann li bay Potifa. E nou wè Jozèf te jwenn gras devan Potifa. E nou wè Potifa te valorize misye anpil. Li te mete misye sou tout bagay ke l genyen. E madan Potifa, ou konprann, te vle kouche ansanm avèk Jozèf. Li akize Jozèf. Jozèf pral nan prizon, Potifa pral mete Jozèf nan prizon. E de prizon ankò, nou wè ke Bondye ansanm avèk Jozèf sou wout la, li fè Jozèf rive devan Farawon, jiskaske Jozèf rive premye minis. Plan Bondye, depi w nan plan Bondye, Bondye ap kenbe w nan wout la. Menm si wout la difisil, menm si wout la gen raje, l gen pikan, menm si wout la tenebre, men Bondye li menm, l ap kenbe w pou l pase ansanm avèk ou. Alelouya. Ahan, Bondye ap kenbe w. E gen anpil moun, jan wout ou difisil, si se pa Bondye ki te kenbe men w, ou pa t ap pèdi deja, ou pa t ap la ankò. Bondye kenbe men w, ou konprann? Bondye kenbe men nou pou nou fè wout la, ou konprann? Si se nou k kenbe men l, n ap lage, paske wout la difisil, wout la difisil, gen anpil obstak, men lè se li k kenbe men nou, l ap aplani santye nou, l ap aplani chemen an pou nou, pou nou kapab rive nan destinasyon nou. Ke Bondye fè w rive nan destinasyon w, tande. Ke Bondye kenbe men w, li fè w rive nan destinasyon. Li fè w rive a bon pò la, à la gloire de Dieu. Amen, alelouya. Sa vle di wout ke Bondye li menm li pran ansanm avèk ou a, se pa wout sa ou menm ou te swete. Se pa wout sa w te panse. Se sa k fè panse lèzòm pa panse Bondye. Sa vle di, ou konn wè pafwa ou menm ou panse yon ti bagay epi Bondye gen yon gwo bagay pou ou wi. E gen de bagay Bondye fè pou ou, ou pa t menm panse si se konsa Bondye t ap fè l pou ou non. Gen de moun Bondye ap leve. Ou pa t janm panse si Bondye t ap leve w nan yon sitiyasyon konsa non. Ou konprann? Se sa k fè li trè enpòtan, mes chers amis, depi w konnen ke ou nan plan Bondye, kite Bondye kondwi w. Fè laplanch nan men l. Fè laplanch nan men l. E anpil fwa, gen moun ki kriye nan wout la. Gen moun ki lamante nan wout la. Gen moun ki jemi nan wout la. Men yo rive kanmenm. E m deklare maten an, ke sa k fè w kriye a, l ap yon sijè de resepsyon, l ap yon sijè de glwa pou ou, l ap yon sijè de selebrasyon pou ou, dans le nom de Jésus de Nazareth. Ou menm k ap soufri jounen jodi a, ou menm ki konnen tout tip de pwoblèm jounen jodi a, pandan w nan wout la, men fè Bondye konfyans, konnen ke yon jou, amen, alelouya, e ke ou va selebre, ou va temwaye la grandeur de Dieu. Ann gade twazyèm leson de vi ke nou aprann de l'histoire de Joseph. Twazyèm leson de vi, ebyen, nan istwa Joseph la, c'est le pardon. Le pardon. A, m konnen gen moun ki di toutotan ke 10 liv tè pa tonbe sou lèstoma m, ebyen m poko ap padone moun sa. Non, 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 non. Notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ nous enseigne nan Matthieu chapitre 6, nan priyè ke li t ap montre disip yo tou, epi li te di ke se pou nou padone youn lòt menm jan Papa nou menm li padone nou. Sa vle di ke, mes chers amis, se pou nou aprann padone frè nou, sè nou lè yo fè nou kichòy. Men sa mwen di la difisil anpil, ou konprann? Ou konprann? Li difisil anpil. Men se pou lite kont rankin, lite kont resantiman. Ou konprann? Chase bagay sa yo. Ou konprann? Sa yo ap fè w pa ka viv dans la joie, dans la paix. Ou konprann? E nou wè nan Jenèz chapitre 50, si w li apati de vèsè 15, Jenèz chapitre 50, ebyen, frè Jozèf yo, aprè Jakòb fin mouri, epi frè Jozèf yo vin di Jozèf konsa, Papa nou mouri, men avan papa nou te mouri, li te di nou konsa ke, pou pa fè nou anyen ki mal, se pou padone nou. Paske nou konnen ke nou te medite pou nou te fè w mal, men se pou padone nou. E Jozèf, mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, te padone yo. Ou dwe aprann padone frè w avèk sè w, menm lè yo fè w yon bagay ki mal. Ou konprann? E kite Bondye vanje pou ou plito, le pardon. E twa leçons de vie ke Joseph li anseye nou. La première c'est que Bondye pa janm abandone pwomès li. Dezyèm leçon de vie a, mwen di w ke wout Bondye pran ansanm avèk ou a. Wout Bondye pran ansanm avèk ou a. Twazyèm leson an, c'est le pardon. Seigneur, Dieu de grâce, Dieu de bonté, Dieu d'amour, Seigneur, nou beni non w, nou ba w glwa, lonè, lwanj, egzaltasyon ke ou menm sèl ou merite. Mèsi Seigneur, dèske w te pèmèt maten an, gran Dieu tout-puissant, nou te kapab pataje 3 leson de vi sa yo e ke Seigneur, gran Dieu tout-puissant, fè nou kapab pratike yo nan lavi nou. Ke chak moun ki t ap gade videyo sa, Seigneur, 3 leson de vi sa yo kapab mete yo an aplikasyon nan lavi yo, Seigneur. Pou yo kapab rekonèt, Seigneur, gran Dieu tout-puissant, Papa, ou pa janm abandone pwomès ou. Wi, Seyè, e wout ke w pran ansanm avèk nou, se wout, Seyè Bondye Toupisan, ke ou menm w ap kondwi nou nan yo, Seyè. Menm si wout la ta difisil pou nou, nou konnen, Seyè, w ap fè nou rive nan destinasyon nou. E twazyèm leson ke w te montre nou maten an, Seyè, le pardon. Fè ke, Seyè, nou kapab padone youn lòt, Seyè Bondye Toupisan, Papa. Wi, Seyè. Maten an, Bondye Toupisan, fè gras sa, Seyè. Touche chak moun la, chak moun ki pral travay, chak moun ki pral sòti, akonpanye yo, Seyè. Sa ki kouche lakay yo, ki pa pòte yo byen, nou mande w ke w kapab vizite yo, Seyè, ba yon touche espesyal. Nou leve peyi Dayiti nan men w tou, Seyè. Nou mande w di yon mo non, aji non, Gran Dye Toupisan. Nou konnen, Seyè, ou gen tout pwisans, ou ka fè tout bagay, Seyè. E pa gen anyen ki enposib pou ou, Seyè. Ebyen, maten an, Seyè, vizite nou. Wi, Gran Dye Toupisan, Seyè, ou va gade nou, pwoteje nou. Men jounen nan men w. David di, se jounen ke w ban nou. Ebyen, Seyè, ke nou kapab pase jounen an, yon jounen de jwa, yon jounen dalegrès, Seyè, Gran Dye Toupisan, nan prezans ou. Akonpanye nou, gide nou, oryante nou, Seyè. Nou pa priye w paske nou bon ni nou diy non, men nou priye w dans le nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles.